bro. Mesye, depi avanyè m pa plimen non. Sa k ap pase m la mesye? Si m te jwenn yon ledi la, li t ap byen fè m byen. Sa m pral fè la? Oh! Gen youn k ap vin anba la. M ap tou kanpe sa, m ap tou bon cheri. Ti cheri. Wi, se sa, sa pou fè. Lè w rele w ap fè kaka, kòmsi w pa tande. Gade eta mesye a kou sal epi l ap respekte m. Ou wè m sanble, ou wè m nwa. Oh, apa manzè soti li te respekte m. Kisa w di la? Ou tande wi, chèche nwa w. Sal parèy ou, se yo pou rele. Ah, kote w prale? Kanpe la m pral. Oh, lage m mesye. Si m pa pran pòz m gen kowona la, mesye a ta pral deplimen m wi. Antouka, mèsi lach. Mezanmi, shit man, manzè gen kowona wi mesye. Foli plimen an tou soti papa. Gad on kout pik, pik.